nan ensètitid. Si dosye a pa byen prepare oswa si jij la pa konvenki, pwoteksyon an kapab tonbe nèt, sa ki ka louvri pòt pou depòtasyon, medam, mesye. Deklarasyon Christine Noem, se menm lojik sa, medam, mesye, k ap jwe jodi madi 6 janvye 2026 nan dosye tps ayisyen an. Sa ke m sot di nou la a, se deklarasyon sekretè sekirite entèn peyi Lèzetazini an ki se Christine Noem fè sou kesyon tps peyi venezuelyen. Kidonk, ki di ke moun sa yo kapab mande azil si yo kapab pwouve ke yo gen yon pèsekisyon politik, spesyalman venezuelyen yo, jan ke nou sot konnen sa k sot pase a la, m pa bezwen rantre nan dosye sa. Moun ki gen tps ayisyen yo, k ap pase nan tribinal federal Washington DC, jij Ana Reyes, Prezidan Biden te nonmen, medam mesye, an 2023, ap dirije odyans lan. Kesyon santral la se si gouvènman ameriken an te gen dwa legal pou eseye chanje oswa mete fen nan tps ayisyen an avan dat ofisyèl li te fini, medam mesye, avan dat ofisyèl li te dwe fini, ki se 3 fevriye 2026. Avoka ayisyen yo ap soutni ke kondisyon sekirite politik ak imanitè nan peyi Dayiti vin pi grav, pa pi bon, tandiske gouvènman an ap defann pouvwa li pou revize oswa limite tps pou imigran ayisyen yo. Odyans la, medam mesye, pa bay yon desizyon final, men enpak li ka imans. Jij la ka swa bloke chanjman yo tanporèman, swa prepare teren pou yon desizyon ki ka chanje avni legal dè santèn de milye Ayisyen. Jiska moman sa, medam mesye, tps ayisyen an toujou valab, men pwoteksyon sa depann kounye a de sa tribinal la pral deside, ki ekstrèmeman enpòtan. Yon moun ki gen tps ayisyen, si gen posiblite pou l kapab chanje kategori, chanje estati, fè ajisteman estati, li kapab toujou fè li paske poko gen anyen ki deside, poko gen yon desizyon final ki pran. Tout sa ap fèt, medam, mesye, nan yon kontèks kote, an 2026, politik imigrasyon peyi Etazini vin pi sevè pase nan plizyè ane, medam, mesye, daprè sa The Guardian ak Axios rapòte nou, medam, mesye. Gouvènman klè, tps pa vle di pwoteksyon otomatik kont depòtasyon. Venezuelyen ka depòte menm si yo te gen tps, si yo pa gen yon dosye legal solid sou dosye Sid Soudan an. AP News, medam, mesye, montre kijan yon jij federal ka bloke yon revokasyon tps tanporèman, san okenn garanti pou laveni, sa ki fè lavi imigran yo vin depann de desizyon tribinal yo pral pran nan dènye moman sa yo la. Medam, mesye, an menm tan tou, done The Guardian revele, medam, mesye, ke an 2025, te ane ki gen plis lanmò nan sant detansyon ICE, plis pase 20 lane, medam, mesye, pandan Reuters konfime ke ane 2026 la, ICE ap ogmante kapasite detansyon ak depòtasyon. Sou kesyon azil, Reuters rapòte ke nouvo règ ki pèmèt refi azil sou baz sekirite oswa sante piblik, menm lè moun ap kouri pou vyolans oswa pèsekisyon politik. Bagay yo vin pi konplike sou administrasyon Trump lan. De jou an jou, dosye imigrasyon peyi Lèzetazini ap chanje de tanzantan. ICE ap ogmante kantite moun ke yo te genyen pou kapab akselere sou arestasyon plis depòtasyon. Pandansetan, plis moun kontinye ap mouri nan sant detansyon yo. Medam, mesye, pou nou fini, Etazini ap deplase soti nan pwoteksyon kolektif tanporè pou antre nan yon sistèm kote chak imigran oblije goumen pou kont li, devan jij ak prèv solid nan men yo. Nan nouvo reyalite sa a, medam, mesye, tps pa garanti anyen.